Kote ki tire anlè a, wi? Kote w prale? Kote m prale? Talè. Yo, sa k pase? M pa tande n ap pran teritwa, e m kanpe la, sa k genyen? Yo, nou bezwen pran bagay, kisa? E pa nou pakèt moun ap kouri. E nou pa nou bezwen pran. Yeah! Ou bezwen pa wont? Kòman si n pa wont la menm? Ah, bon m di w, ou mèt fè sa w Fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w! Mesye n pa wont? Yo, kòman si n pa wont la menm? E teritwa m bezwen pran wi frè. Mesye bon m di nou pawòl. Imajine w, e ansanm avè nou m leve nan zòn nan la. M pa ka pè nou non. A gen, desann men w. Non, non, bon m di m pa ka pè nou. Fèmen dan w. Wè teritwa sa, sa e lakay. Lè n ap di m kouri la, ki bò m pral? Jwe pi wo. Bon m di w, m p ap kite kay mwen pou nou, m p ap kite zòn mwen pou nou, e m p ap kite peyi a pou nou. Frè, konn sa k pase? Talè frè m, ban m di w pawòl. Nou pou peyi a nou kraze, nou pa wont mesye. Chèf, se tèpè twòp. Bandi pa, bandi pa nan tèpè ta nèg. Fè misye deplase. Jwe pi wo! Tande, n ap touye fanm ansent, n ap boule ti bebe, n ap kidnape granmoun, elèv lekòl nou tire sou yo. Kounye a nou pa wont? Kounye a m lakay mwen y ap vin di je pye nou. Sa sa ye? Mesye m p ap fè w pa mesye. M lakay mwen men. Jwe pi wo, jwe pi wo, jwe pi wo! Jwe pi wo! Se pa ti nèg jwe pi wo! E bullshit. Wè vle pa vle, zòn sa n gentan pran. Zòn sa gentan pran. E zòn nou ye? Wè aswè a piti. Nan kay ou n ap dòmi aswè a. E se pou sa n ap goumen an wi. Zòn sa n gentan pran, fè m deplase. Nou mèt tire m. Nou mèt tire m. Mwen m gentan mouri deja. Ok? Je manman m gentan fin koule dlo deja. Ok? Bon m di w rèv mwen yo, avni m yo gentan nwaye deja. Ok? Se nanm mwen k kanpe avèk kò m la. Bon nou mèt touye m. Èvè jan. Èvè jan w ap jwe pye w. M pral Sendomeng. Ou fè Dominiken voye m tounen. Mwen menm. M pral lòtbò fè bay nan sa fè. E, kòman, m pa fè w pa. E mwen rele 5 è a wi. Ou mèt te Izo, ou mèt te Ti Lapli, ou mèt te Bougòy, ou mèt te Lanmò 100 jou, m pa fè w pa m di nou mesye lage. Mesye lage. Son grenn nan mouda misye. M pa konprann misye non. N ap fè nèg yo pran misye nan baz la. Tou sa ap entegre. Alèz. Alèz.